pale ansanm avè m, l ap di m men sa k ap domine m. M ap di w nou lapriyè ansanm avè l. Aktyèlman sa va chanje. Sa chanje. Ti pitit sa manman l di w se kitèks, on timoun 12 an. Se kitèks pou l achte, li vle avèk alonj pou yo penyen l, li vle ti rad kale kò pou l mete. S on demon ki posede timoun nan nan men manman l, men manman an pa konnen si pitit li a posede. Se sa k fè maten an m ap di w gen anpil moun ki gen timoun yo k ap maltrete yo. Gen moun nan k ap di timoun nan move pwopo. Sa k sot nan bouch li, l di timoun nan li. Pandan l wè timoun nan pa koute l, pandan l wè timoun nan pran yon liy. M ap di w an verite, ou menm, se ou menm ki plis mete l nan eta. Si w te priye pou li, si w te pran l, mete l ajenou, met men sou tèt li, ou te priye pou li, li pa t ap nan eta sa a non. Timoun yo konn pwosede depi nan laj 5 an wi. Depi nan vant wi. Paske m gon ti sè m ki gon timoun ki gen 5 mwa. E dyab di si ti sè m nan pa sèvi l, se pou pitit li a sèvi l. Ki gen 5 mwa. Depi lè timoun nan gen 2 3 mwa. Ou ka konprann? Lè w pitit ou ap leve nan men w, ou konprann sa? Ebyen nou menm toujou di nan moman de la priyè, nou pa fè moun plezi, nou pa vin pale pou n fè w plezi, men nou pale pou n fè mèt nou plezi. Senyè a voye nou maten an pou timoun yo. Gon bagay k ap pase. Gon bagay k ap pase anndan fanmiy ou ou pa konnen, men lesyèl vin revele l maten an. Gen bagay k ap pase nan fanmi moman de la priyè lan ou pa konnen, men lesyèl konnen maten an, lesyèl vin revele l. Alelouya. Maten an nou di w ou anba yon ligne de opsyon. Pa vin mete non pitit ou la maten an kòm ou vle mete. Men nou vle w mete l dèske w konnen se Bondye k ka pran direksyon pitit ou a. Gen de fason timoun yo ap leve kounya se sèl Bondye ki ka pran yo. Kòman w te ka fè wè wi? Sa yon bagay ki etonan, yon vye timoun 12 an wi pou ap chèche gason sou Facebook. Gason. Humm dyab la tèlman pwosedel wi. Dyab la fèl lap chèche. Maten an mande Bondye pou pitit ou a leve anba opsyon Bondye. Anba men Bondye. Anba zèl Bondye. Paske nou menm nou pap ka fè anyen pou yo. Nou menm Nou ta vle pou pitit nou leve, pou l ta leve yon moun de byen nan sosyete a. Jan w leve a w ta vle pitit ou a leve konsa. Men pitit ou a gaye nan men w. Satan ledyab gaye l nan men w. Maten an. M pa konnen ki pozisyon w ap pran pou pitit ou a. M pa konnen si se men w ap leve anlè. M pa konn si se jenou. Gen moun la k ta dwe pran vant yo, pran po vant yo, desann sou li pou pitit ou a wi. Eta pitit ou a ye, ou pa ta dwe ni ajenou, ou pa ta dwe ni leve men anlè non. Se vant ou plane atè, plane nan pis la atè a wi pou rele Bondye wi. Maten an nou di jèn fi yo, ti jèn gason yo, se pou yo n ap priye. Timoun yo, depi timoun ou an gen laj 5 an maten an, mete non l. Nou di jèn ki poko nan reskonsablite, nou pral priye pou yo. Alelouya. Alelouya. Maten an nou pral priye pou yo. Paske dyab la vizye timoun yo. Dyab la vizye timoun yo. Dyab la vizye timoun yo wi. Men maten an, nou pral prepare flèch. Nou pral prepare flèch an dife. Nou pral prepare flèch maten an pou n lage nan kan ènmi an. E n di w sa deja. Pran yon pozisyon maten an. Gen moun la k ta dwe desann sou vant yo. Gen moun la maten an k ta dwe desann sou vant yo. Paske nan eta timoun sa gentan ye nan men w lan, ou ta dwe desann sou vant ou. Nou prale lapriyè. Avan nou lapriyè, e n ap li som sa pou n ka antre nan priyè lan. Ki se som 46. Alelouya. N ap li som sa pou som 46. Avan nou antre nan priyè sa. Li di se Bondye ki tout nou. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou. Se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou l ba nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a ap tranble. Nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè tè a ap frape sou rivaj lan, nou pa bezwen pè anyen. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a. Sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la p ap brannen. Depi granmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo, chèf gouvènman yo pran lezam, Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Senyè a ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou nou kache. Vini wè travay Senyè a. Gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo de bout, li boule tout cha yo nèt, li di, Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm menm ki Bondye. Se mwen menm k ap domine sou tout nasyon yo. Se mwen menm k ap domine sou tout latè. Senyè a ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou nou kache. Pawòl Bondye vivan an. Nou prale lapriyè pou ou. Menm jan m te di w talè a, gen moun nan eta timoun yo gentan ye nan men nou. Se vant nou pou nou pran. Desann sou vant nou. Gen moun la ki pou pran jenou yo. Gen moun la ki dwe leve men yo anlè. Nou pral priye pou ou. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu Tout-Puissant, Papa m ki anwo nan syèl la. Nan lè sa, Senyè, mwen di w mèsi. Mèsi, Senyè, pou gras ou. Mèsi pou amou w, mèsi pou fidelite w. Mèsi, Senyè, pou sa w fè nan lavi nou, Senyè. Nou di w mèsi, Senyè, pou sware ke nou te pase an byen. Kote ke, Senyè, ou te pase zanj ou lòd pou yo veye sou nou, Senyè. Se pa vini ènmi an pa t vini, men lè lènmi an parèt, li wè, Senyè, de zanj ame ki kanpe devan kabann nou, ki kanpe devan papòt kay nou, yo oblije kase tèt tounen. Nou di w mèsi pou sa, Pè de glwa. Maten an, Seyè, n adore w. Maten an, nou ba ou glwa. Maten an, nou egzalte w. Maten an, nou leve men nou, Seyè, pou chak frè nou yo, pou chak sè nou yo ki branche avèk nou nan moman de lapriyè. Chak maten, Seyè, gen sèvant ki te gentan ekri nou, Seyè, maten an, ki ap mande nou, Sè m, apa m pa wè link lan, m pa wè notifikasyon an moute, sa k pase? Paske, Seyè, y ap chèche yon bagay. Maten an, Seyè, mwen remèt tout nan men w, Pè de glwa. Maten an, Seyè, ni sa yo k vini pou gade, ni sa yo k vini pou fè kòmantè, Seyè, men yo pa vin regle anyen maten an. Mwen lage yo nan men w, Seyè, paske n konnen gen yon gon lè, Seyè, y ap chèche Bondye m nan, gon lè y ap bezwen w, gon lè y ap di ba yo Bondye, ba gon lè y ap mache nan tout lari, y ap mache nan tout kay, y ap mande, èske pa gon moun ki ka ban m Bondye? Men nou konnen Seyè, ou gran, ou fidèl, n ap mande w tanpri Seyè, pa kite pòt la gentan fèmen pou yo ret deyò. Maten an Seyè, nou vin devan w avèk yon bi, bi nou vin devan w Seyè, se avèk timoun yo Seyè, pliske Seyè yè swa, ou deja montre nou bi priyè nou maten an Seyè, se pou nou priye pou chak timoun yo. Gen dè fwa espri Seyè posede yo, men paran yo pa konnen. Letènèl dè zame, timoun sa yo konn malelve, timoun sa yo konn awogant, timoun sa yo Seyè konn ap fè yon seri de bagay, paran pa ka konprann yo, men paran pa gon zye espirityèl, paran pa genyen Seyè yo konprann pou yo konnen ke pitit yo a pa gen yon lespri de Dye, pitit yo a Seyè, li gon satan le dyab k ap domine sou lavi yo. Maten an Seyè, gen moun si w ta di yo pitit yo posede, y ap joure, y ap bougonnen, men maten an Seyè, yo p ap ka konprann. Gen moun ki p ap ka konprann, gen moun Seyè p ap ka konprann, gen moun ki p ap ka konprann nivo a, gen moun ki p ap ka konprann dimansyon an, gen moun ki p ap ka konprann opsyon an Seyè. Maten an nou leve chak timoun devan w, maten an chak timoun ki anime de yon movèz espri, maten an Seyè, pandan paran yo leve men, pandan paran yo met ajenou, pandan paran yo desann sou vant, nou menm Seyè, n ap entèsede, yo menm y ap site non timoun yo maten an devan w. Letènèl pran dosye timoun sa yo, genyen dyab la fè yo pa ka aprann lekòl, malgre paran depanse, malgre paran fè tout sa k posib, men Seyè se anven, chak ane gon kòb k ap bay, gen paran k dekouraje, paske yo wè chak maten pou y ap leve bonè Seyè, pou yo prepare yo voye lekòl, epi pa gen anyen k serye k ap regle, epi gon lajan k ap bay chak ane, se pou granmesi y ap bay li. Maten an Seyè, lage timoun sa yo kote yo mare a, lage yo Seyè, si se nan mond envizib, mwen deklare yo lage, mwen di maten an, si se nan demanbre, si se nan pyebwa, yo kloure yo, mwen pran mato syèl la nan lè sa, mwen dekloure, mwen mete yo deyò, mwen pran mato syèl la, mwen rache tout klou ki kloure sou non yo, mwen rache tout chenn, alelouya, maten an, ki anchene yo avèk.